Via OBS, jodi a, jan li ye vin avèk yon nouvo videyo kote ke li pral montre nou 5 fason ki byen fasil pou ke nou kapab transmèt yon videyo an dirèk sou YouTube. Rete branche e n ap vin avèk plis presizyon sou chanèl pa w la, chanèl jan li ye. Wi, e nou retounen, nou retounen. Kounye a, nou pral kòmanse avèk 5 etap yo. 5 etap ki vrèman enpòtan e ki kapab fè ou fè yon bon retransmisyon live sou YouTube. E dabò, dabò, ann al download OBS. Ok, lè ke nou ouvri OBS, l ap parèt konsa devan nou. Kounye a, puiske OBS vini sou 3 platfòm, asavwa Windows, Mac and Linux, m pa konnen ki platfòm ke w ap itilize, e ou kapab fè chwa pa w la. But, mwen menm, mwen download OBS deja. Kounye a, dezyèm etap la, se al konfigire OBS. Men, m sonje ke m te fè yon videyo kote ke m te konfigire OBS avan ke pou te kapab fè yon retransmisyon live sou YouTube. E nou kapab al gade videyo sa a, si ke m pa mete link la anlè a la, men n ap jwenn li nan fen videyo a, ke pou nou kapab al gade. Nou sot fè enstalasyon OBS, nou sot fè konfigirasyon OBS. Kounye a, twazyèm etap la se kreye chanèl YouTube la. E katriyèm etap la, se konfigire chanèl YouTube la. Ann al konfigire chanèl YouTube la paske mwen menm, mwen deja kreye pa m nan deja. Ann al konfigire li. Ann ale. Nou pa, se sa. Ok. La, lè ke nou rive la, nou rive nan paj de konfigirasyon an. Li pral ba nou li. La, ou wè ke l ap buffering, l ap fè yon request. Men nou p ap okipe l de request la, paske se te yon paj ki te gentan konfigire. Ann al nan edit. N ap rele l jan li ye. Epi la, lè ke nou rive pou moun ki kapab wè l yo nan vizibilite an, e li wè ke li gen 3 devan nou. Li gen prive, li gen, se link lan w ap chwazi ke pou voye pou yon moun, menm link ke YouTube pral ba ou an. Epi sa se piblik, sa se pou tout moun. Ok. La, nou konnen ke jan li ye, chanèl jan li ye, se yon chanèl dedikasyon. Ann al mete yon foto, ke pou nou fè l parèt pi bèl. Nou al pran foto jan li ye. Ok. I just upload it. Ok, ann nou save. Ok, ann al reset stream key an. E nou reset li. Nou kopye l. Ann ale back nan OBS. Epi nou pral nan setting, streaming. La a, kisa w te wè l te get stream key. Ebyen, se kle sa ke nou sot pran nan YouTube channel la. E nou pral paste li la. Boom. Sonje, toujou fè apply. Ok. La, kisa w wè? Pa gen anyen ki live. Nou pral start li right now. Boom. Li live. E n ap retounen. I mean, sa se senkyèm etap la. Sa se senkyèm etap la. pou ke nou te press stream. Nou retounen, epi la, nou pral wè l pral parèt. Boom! Sa se fason pa m ke mwen menm kapab montre w kòman ke w kapab fè yon retransmisyon live sou YouTube via OBS. Pa bliye, ale anba sou bò dwat ekran an, klike sou subscribe, klike sou klòch la e seleksyone all, epi pou lè ke nou poste tout nouvo videyo, premye moun ki pou gade l se ou menm. Se te jan li ye. Peace.